Sexy koulè kay. Manman! Gad yon Dash! Oh, e paske w pou kò w wi k fè w wè Dash k ap pase byen lwen konsa. Woy! E pa ti dam sa? Bèl li fini wi! Si w ale w ap bon Jiden ti rele bay di. Jiden sou di k ap bon an? Anben, si misye bon, nou tout ap bon mesye. E pa blag non, mwen te nan menm gwoup avè l, li te pran gwoup la sou dòz. Jiden sou di k ap bon an wi. Fè espò tande Betina. Sa w parye depi Jiden gen kran ale la. Ebyen ok cheri, m prale pou pran nimewo l. Si w bon, Judens prale aprè. Si Judens pa bon, l ap peye byè pou nou pou tout rès jounen. Mezanmi, si m te konnen m pa t pale de Dash la. Men li wi, e Jiden sa nou di k ap bon an mesye? W ap bon wi Jiden, si w pa bezwen pè ale. Ala vann mwen kawòs. Maydin, pa vre? Kòman w fè konn non, mesye? Men non, lè bon bouch ap pale, move zòrèy ap koute. Poukisa w pa di lè move bouch ap pale, bon zòrèy ap koute? Non, se jis yon fason pou m di l ke ou atire lespri m. Mwen just tande non w site, epi m tou memorize l. Se jis yon fason pou m di w m renmen zòrèy ou. Ah bon? Zòrèy mwen? Poukisa w etone w la? Dabitid moun konn di yo renmen zye m, men se pa souvan pou fi konplimante m pou zòrèy mwen. Ah, tout moun pa menm, jenòm. Non, se pa jenòm, se Carlos. Anchante, Carlos. E se jis yon fason pou m di l ke depi lè m te wè w la, ou atire atansyon m. Bon, e mwen just renmen aparans lan. Si w te ka ban m nimewo w pou m te aprann plis de ou, sa t ap fè m plezi. Ban m mete l pou ou. Dakò, mèsi Maïtine. Dakò, mèsi. Ah, misye pran nimewo a, degaje w Jidens kòmanse vin vide byè sou nou la. Nou kòmanse met byè sou tab la. Met byè sou tab la. Jidens, ale non monchè, pa pè ale. Sa fè lontan mwen ta vle di l ke mwen. Bonsoir. Anfòm? Sa remake sa, anlè m bon, anba m bon. Anfòm cheri a. Ok, nou fè yon pale sou tab la ak mesye dam yo. Anfèt ke w ap ban m nimewo, w ap ban m nimewo. Donk, pou m pa pèdi. Silteplè, fè fòs w ap ban m nimewo a, menm si se yon fo nimewo ou ban m. On va faire d'une pierre deux coups. M ap fè w genyen paryaj lan, e anplis de sa, m ap ba w bon nimewo m. Ah, pa enkyete w. Fason mwen ka pale pou m di l jan m renmen l. Lanmou sa vle fini avè m, vle fini avè m. Mwen pa ka di anyen, mwen pa ka di anyen. M oblije mawozo. Oh, Betina, ou gen rezon. Ah pitit, m pa t kwè Maïdine te malè mesye. Ah, nan ka sa, m ap tann nou tou de jwenn nimewo. Mèsi. Sèlman Carlos, ou pa ni rele ni ekri. La. Ann fon ralanti. Nou wè sa k ap pase sou tab la. Nou wè kòman y ap parye sou do Maydin. Nou wè kòman konplo ap moute sou do Maydin. Men yo di trè souvan, lènmi ont des oreilles. Tout pandan paryaj la ap fèt la, Dona te bò tab la, ki se zanmi Maydin. Ann al gade kòman Dona te gentan met Maydin sou kou byen rapid, jan l te gentan ekri Maydin pou l te mete l sou kou. Ann al gade kòman Maydin li menm ap tounen paryaj la sou do moun ki sou tab yo, ki se Betina. Ann al gade ansanm avè m. N ap swiv. Pandan w di sa, fò mwen tou pwofite rele l pou m di l a pa l bay yon lòt moun nimewo l. Enben, rele l non. Woy, se mwen w rele a wi. Woy, se nimewo sa li ban mwen wi. Men non l montre mesye, nou pa wè? Sa bèl wi. M gen yon piti. Kòmanse vide byè sou tab la. Judens, men sa w ap fè. Eseye sone l pou wè. Woy, e pa nimewo m nan ti bibèch lan ban nou?